Abitan nan Lawòy plante pikèt yo nan mache nan Kas la, jounen lendi 4 jiyè 2022 a, pou rele viv Lawòy komin, aba Tomòd. Yo te plizyè santèn ki te kòmanse mobilizasyon sa a pou denonse enjerans otorite Laskawobas yo ki kenbe tèt Lawòy kòm twazyèm seksyon kominal Laskawobas e yo sèmante 7 fwa 77 fwa 7 fwa kesyon soti twazyèm seksyon Laskawobas al tonbe katriyèm seksyon Tomond lan, yo p ap bwè kafe anmè sa. X dantan, nou anba Laskawobas, Laskawobas pa regle anyen pou nou. Yo voye nou katriyèm seksyon an anba Tomoun, tandiske Tomoun se yon koridò, Tomoun pa menm gen wout pou antre lakay yo. Nou menm nou kapab okipe tèt nou Lawòy, nou bezwen komin. Nou pa ni nan Laskawobas, ni nan Tomoun, nou vle granmoun tèt nou nan Lawòy. Pandan mach pasifik sa, abitan nan Lawòy pwofite site kèk pami enstitisyon yo genyen ak popilasyon k ap viv nan Lawòy. Lawòy se yon gwo gwo seksyon kominal ki avèk 63 lokalite. E Lawòy genyen ladan l yon gwo mache piblik. E Lawòy gen 2 pawas ladan l. E Lawòy gen lekòl nasyonal. Lawòy gen dispansè. Lawòy gen yon sou komisarya. E Lawòy gen yon popilasyon ki plis ke 25 mil abitan. E jodi a fò m di w nou gen yon mache binasyonal ki pa genyen pyès kote nan peyi Dayiti. Kazèk Boutyèl bò kote pa l, deklare li eli kòm kazèk twazyèm seksyon komin Laskawobas. Se poutèt sa, nan batay ki opoze ant Lawòy pou vin katriyèm seksyon komin Tomond fas ak Lawòy twazyèm seksyon komin Laskawobas la, li rele majistra Laskawobas la pou vin met do majistra Tomond lan deyò nan Lawòy pou pran plas li. Men jiskaprezan, se randevou sou randevou. M rive yon dat, m pa ka kenbe, m rele majistra Laskawobas la pou li met pye atè. Jiskaprezan la, li ban m randevou. Se sèl li menm ki ka ban m solisyon avèk dosye a paske li menm, se li menm m konnen etanke mè de la commune de Lascahobas. Depi l vini, m panse l ap kapab met do lòt majistra deyò, li menm l ap kapab pran plas li. Poutan, moun Lawòy estomake e move kou kong deklare se pou Tomond ret nan limit li, Laskawobas rete bò pa l, kanta Lawòy li menm, li pran dwa granmoun li sou konn jenn moun ki kite kay paran l nan move kondisyon. Mande ke Tomond rete kote l ye a, Laskawobas rete kote l ye a annatandan, e nou menm nan Lawòy nou kriye, Revolisyon, revolisyon! Lawòy komin! Kriye pi fò, anmwe Lawòy komin! Viv Lawòy! Aba Tomoun! Viv Lawòy! Jordens Gason Konson ki pa manje anyen k frèt deklare nan mikwo laprès ke pandan 2 lendi Tomond pran mache a, gen youn nan lendi yo, se 67 dola ki egal a 335 goud mizerab ayisyen yo remèt kòm resèt mache a. Tomond pran mache a pandan 2 lendi. Gen yon lendi li pa bay administrasyon yon goud. Dezyèm lendi a, li bay administrasyon 67 dola. Seksyon an pandan tout vi l, lè mache a potko gwo konsa yo pa t janm konn fè 67 dola. Gen kèk pami yo ki di se batay pou resèt mache nan kas la k ap fèt la a. E si toutfwa Tomond ta panse l ap vin antre nan 5 mèt 50 la woy! Y ap bloke tout kote. E yo bay Tomond sèlman 3 mwa grangou, apre sa, yo prè pou yo okipe l tankou yon bon mouche gason k ap byen okipe madanm li. Mwen di w gen zen nan larepiblik. Sa gon batay pou resèt. Bloke wonpa, n ap bloke Tomond, n ap bloke fwontyè a. Nou pral mete blòk pou yon machann antre vann lawòy, l ap peye nou taks paske nou pral gen polisye pa nou, nou pral gen tout afè pa nou pou nou ka granmoun tèt nou. Se 3 sèl mwa grangou nou bay moun Tomoun pou yo soufri avan pou nou ba yo manje. 3 sèl mwa, n ap ba yo kalalou, n ap ba yo tomat, n ap ba yo braykoni, n ap ba yo tout bagay. Ho moun! Augustin Fernod di H pour les intimes pa fè nouvèl, li bay nouvèl. Ou vle konn kòman sa ap fini? Rale ti chèz ba w, chita, m ap vin ak enfòmasyon pou ou. Ou sou pi gwo cho depatman an, Isi Enfo.